what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall, fear. Mèsi. Men kounye a Mako pati, li lage m de bwa balanse non peyi. M pa wè sa pou m fè. Bon lè w byen gade, bon nan moman menm grèf m pa ka met nan tèt mwen. Mako ap mal jwe ansanm avè m. Paske m te konn met ti grèf mwen alèz, bon kounye a gad tèt mwen. Bagay yo m pa ka gade yo konsa non paske m pa ka ap ret gade sou li toutotan l voye, m pap manje, m pap achte anyen met sou mwen. E l Brezil lan m pa konn sa l ap regle. M pap ka gade sou li non. Se fanm mwen ye menm jan ak tout lòt fanm yo. Menm jan yo gen 10 dwèt long, m gen 10 dwèt mwen tou. Fò m bay bouda m 3 tap wi, m pap ka ret gade konsa. Oh, m pa ka pede mache konsa non. Kèt. M pa ka tande zanmi m nan Mako menm. Oh Bondye. M kwè misye ta nimewo l ta chanje. M panse si Mako chanje nimewo, fòk li toujou gen nimewo pa m nan mwen menm. M pa dakò. Antouka, m ap tann mesaj misye yon jou kanmenm. Ya. M panse tou, fò m voye je sou ti fanm nan misye kite a wi. Paske misye twò bon nèg. M p ap ka ret la non, fò m kontinye lari. M se kite. M te vrèman kontan. M jis poze w yon kesyon, poukisa w oblije fè m mal? Dezole mesye mwen pap ka rete plis non paske m pa vle pou si moun bò isit lan wè m epi pou yo wè m kapab pale ansanm avè w epi pou y al di ke se nèg mwen ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, se pito w ka fè m rejwenn W ap fè m rele avè l. M panse ou byen konprann sa m di a. Silvouplè, se pa pou se pa fè echanj nimewo ansanm avè m. M panse ke, m panse m ap jere sa. M panse si w ban mwen, m ap montre pito, m ap ede w jere sa. Ou pa di m non, m ka rele w a nenpòt lè, m ka rele w a nenpòt lè. Ou ka ban m nimewo w. Ou ka rele m. M se Moïse. M p ap ba w manti. Ou se zanj, ou nan zòn nan la pou la pwoteje m. So, mèsi anpil paske ou te pèmèt mwen, ou te ban m kèlke chans pou m te pale ansanm avè w. Dakò. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Waw! Kiki jwèt nan men w. Bèl ti gason, bo ti gason, sa vle di game sa, pi granmoun sou pou jwe game sa. Paske l ap pase kanmenm. Ou wè fi a aksepte pou l tande sa w di l lan, ya w pase zafè tè di mare jalou sa. Epi jodi a sa kote. Waw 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 Kèt mesye Pa sa m ta fè la menm. Prèske yon mwa m pa tande madanm mwen la menm. Yon mwa wi menn. M pa wè sa m fè la menm. Kraze kò m menn, m ap kraze kò m menn. Kraze kò m menn pou manzè menn. E fò m fè tout sakrifis pou manzè vin jwenn mwen menn. Paske menn li Sendomeng menn, sa k regle menn, menn yon mwa la m pa tande l menn. Pa sa pou m fè menn. E m mèt fè masisi tonnè boule m fò m antre manzè menn. Paske l pa konprann mwen menn. Pale a se li. Yo, Ti bòs, ban m di w bagay kolòn menn. Lavi sa, li konplike anpil wi baz. Oh wi, jodi a lavi a konplike frè m. E sa k fè, e jèn gason nou ye, nou gen yon sèl bagay pou n fè, man. Se konsantre nou pou n jwenn travay, pou nou travay, yon fason ke, man, pou n ka reyalize sa nou gen bezwen, patnè pa m, man. Bon, se pou sa n te pati, monchè, nou kite fanmi Ayiti, monchè, fòk nou ede moun yo dèyè, papa. Monchè, ou pa gen le chwa non, man. Jan m wè a la, man, de tout fason, man, n ap brase lari a la, man. Ou fè CV, man? Monchè, m fè CV, m bay CV, men yo pa janm rele m. Ou konn kòman peyi a ye, se may k ap mete. N ap met may. Monchè, m konnen gon empleza devan depi w pran moun. Ann al tcheke devan nan de baz, man. Ebyen, chita pa bay non. Granmoun yo toujou di w, ou pa konn kot dlo pase, li antre anndan boujon jòmou. Nan men sa nou pral tcheke nou menm. Lavi bòkè, mesye. Sa k gen la? Yo! Blòd, bon m pale avè w menn. Kolòn, gason pa tripotay non baz. Mwen m se yon reyèl mwen ye. Men sa m ap di w lan la patnè pa m, fòk mwen di w li. Blòdè sa w wè m rele a ki rele Mako a menn. Sa w konn misye fè menn? Misye la menn ap travay isit la la patnè pa m. Tout lajan misye fè, li gen yon ti fanm Sendomeng baz menn. Voye lajan bay fanm nan. L ap mache bay moun ponya. Lè m di w ponya, prete kòb, pran kòb nan men moun. Sa k fèt ankò? Bay moun mato menn. M gon blòdè m la, misye prete kòb nan men li pa janm remèt li li. Sa w konn gen pou l voye ba fanm nan Sendomeng patnè pa m menn. Misye fou, yo pa di misye Sendomeng se Ayiti l ye. Ada plis ke fou. Ann ale monchè, ann ale frè m. Konnen n pa konnen kòman y ap fè krèy sou fanm Ayiti. Kounye a e krèy k ap mennen wi frè m. Krèy k ap mennen? Wi, ou pou wè madanm li se nan krèy li ye Sendomeng wi. Ah men m pral tcheke, m pral tcheke nan Instagram mwen, m pral gad sou Facebook mwen, m pral gad si m pa wè vizaj madanm misye. Sa k gen menm monchè, sa k gen menm? Yo, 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 blòd pa m! Sa k gen kolòn? Ava nou menn. Ou ba misye respè non, blòdè m wi menn. A midi, di wòch goute grès menn. Sa w gen menn? Monchè, bagay yo anpil nan menm la baz. Kouman w ap mache menn tankou moun ki fou menn se hap, hap pran nan lame. Ann avanse, kòm mwen e konsa w ap fè menn, ann avanse menn. Paske solèy la cho. Wi. Monchè menn fò n pale menn. Ou gen nan sòlda? Monchè menn e pa sòlda menn, bagay yo kritik nan menm baz, kritik nan menm menn. Sa k ap pase konsa blòd, pale a patnè w menn. Menn, kritik m konnen an menn. Jan w di m nan blòd. Aprè, pye m mele baz. M gen prèske gen yon mwa la menn m pa tande Catalina menm baz. Madanm mwen menn. Hey! Blòd pa m. Pawòl pa pou ou, pawòl pa pou ou patnè m. Misye blòd mwen ye m, ou ka tande tou patnè pa m. Chak nèg ka ba w lòt konsèy patnè pa m. E gason a gason menn. Pale m non menn. Monchè, ban m di w, misye gen fanm Sendomeng nan? Wi menn, yon ti fanm misye tout sa l gen l depanse pou ti fanm nan menn. Men misye se yon moun fou menn, kòman misye gen fanm? Kòman moun fou an menn? Kote w ap viv? M ap viv Brezil, e pa madanm mwen li ye baz. Kote w ap viv se pa la pou gen moun? Sa misye ap di m la mesye? Ebyen pa misye vin fou mesye. Kòman fou an? Se pa si misye pa avè w baz, m ta fout misye yon kalòt la. Non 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 non, pa gen goumen, pa gen goumen. Pa gen goumen nan sa. M pa vle sa baz. Madanm mwen rele madanm mwen, e mwen k konn kisa madanm mwen vo pou mwen baz. Ou konprann sa m vle di w la menn? Ou pa janm fè m kaka konsa ankò tande frè. Sendomeng gen moun ladann wi k ap viv. Menm lè gen moun ladann. Enben e poutèt sa m ap fè tout sakrifis. Wè m pito fè tout sakrifis baz pou m antre madanm mwen isi. E menn tou mouda m mèt vini pou m bay tou mouda m m ap ba li depi e pou lajan baz. Ou konprann sa m vle di w la menn? Paske fò madanm mwen avè m menn. Oh m gon bèl grenn fanm nan menm. Istwa misye konplike. Pa fè m kaka konsa mesye. Pa wè menn. Nèg ki kite fanm dèyè vre mesye. Wè misye patnè w li ye baz. Si misye pa t avè w baz, mwen menm wè depi e madanm mwen baz m pa vle nèg pale de li baz. Ou konprann sa m vle di w la menn? Monchè, pa fè non, blòdè pa Ou renmen moun detounen m sou wout mwen menn si w fè chen sa vin. Kote w jwenn nèg lèd sa menm? Non, pa misye respè, pa misye respè, pa misye respè. Ou konprann madanm mwen baz. Nèg la gentan ap joure E mwen k konn kisa madanm mwen vo mwen menm. M gen 9 an a madanm mwen baz. Ou konprann? Sa ka rive li Sendomeng m Brezil. E m ap fè tout, m ap poze tout piyon baz pou madanm mwen vin jwenn mwen. Oke freo? Bat pou fè l antre. L ap antre. Ou va jwenn ti rès la. Sa pa anyen. Ke nou fè ou non l ap antre. W ap pran ti rès? Wè men, se te yon plezi men. Patnè pa m, ankouraje, ankouraje. Non monchè men. Non, ban misye lamen non monchè. Kite nèg la, n ap chache sa n t ap fè, mwen, n ap chache travay nou, mwen. Kite nèg mawozo, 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 eh. Ti rès. Mawozo, wè mache l. M ap rele l ti rès sòti nan ti rès. Kyèt mesye, an jwèt konsa, sa fè 4 moun, sa fè 4 moun ki pale bagay sa avè m, yo di menm bagay sa, èske m fou? M kite moun sou Sendomeng, Sendomeng e kòmsi Ayiti li ye menm. Kyèt menn, pa sa m ta fè. E madanm mwen, mwen renmen madanm mwen, Catalina, m frajil, si w ta fè m yon bagay konsa, jan m ap fè sakrifis m voye lajan ba ou, ou ta fè m yon bagay konsa, vye ènmi an k touye m, m ap touye w. E m ta konn moun nan t konnen m ap touye ni nèg la, tonnè boule m. Madanm mwen rele madanm mwen, e menn, de tout fason, fò m fè tout sakrifis. pou l vin jwenn mwen. Pou l vin jwenn mwen, fò l nan bwa m menm.